Bonjour, bonsoir les amis. Pou moun ki pa konnen, non pa m se Ramsès e nou sou Nap Boule TV. Si je vous dis Nancy et Sébastien, qu'est-ce que cela vous dit? Certainement, ça vous évoque quelque chose. Eben, Nancy et Sébastien se te 2 jèn dansè ki te arive pèdi lavi yo lane dènyè anba zak sasinay yon mesye ki repon o non de Harry Bretou. Nan videyo jodi an, m vin anonse nou ke Harry Bretou n'est plus. Ok? Misye desede jodi an ki se 21 jwen 2021 nan prizon Kwadèboukè. Pa bliye abòne ak chanèl lan pou w ka toujou ret konekte ak Nap Boule TV. Brèf, jan nou te di sa nan kòmansman videyo an, nou sonje 2 jèn dansè sa yo ki te arive pèdi lavi yo lane dènyè, ki se Nancy et Sébastien, ebyen, yo te mouri asasine nan lane 2020 an, kote lapolis te retwouve kò yo kalsine, epi pa laswit, DCPJ te pral entèpele 3 moun nan lanmò sila a. Eben, daprè ankèt yo, yo te arive mete anba kòd mesye Harry Bretou, ki te prensipal asasen mesye dam sila yo. Eben, 1 an pli ta, Harry Bretou arive jwenn lanmò l nan prizon Kwadèboukè. Pou le moman, y ap fè otopsi kò yo pou yo ka detèmine sikonstans lanmò Harry Bretou an. Donk, mal lan se pa yon bagay ki kapab vrèman fè anyen de bon, ki kapab pote anyen de bon pou ou. Paske si nou raple nou, evenman sa a ki te pase a, se te yon evenman ki te koz anpil moun nan sosyete a te genyen kè chire, kè sere, paske 2 mesye dam yo se te 2 jèn moun. Donk, yo pa t panse ke sa ta pral rive pou yo ta pèdi lavi yo nan yon sikonstans parèy. Kote se te vrèman atwòs, piske yo kalsine kò yo. Donk, se yon bagay ki parèt vrèman, vrèman, vrèman grav, piske moun ki fè sa a, se pa yon moun ke yo te konnen deja, ki te konn abitye komèt jan de zak sa yo. Donk, nou kapab di, nan moman an, fanmi, zanmi, mesye dam yo kapab rale yon souf. Paske nou konnen, san dout, y ap kontan pa rapò ansanm avèk sa k rive a. Pa bliye, non pa m se Ramsès, e nou sou Nap Boule TV. Kanta mwen, n ap retwouve m nan yon pwochen videyo.